Deja, deja, depi w tande vwa sa, w konnen se Louko J El Mejor. Jodi a nou gen de gwo bout tonton atis nou pote pou ou ki t ap pale live. Roody Roodboy avèk Gracia Delva. Gen Roody Roodboy li menm ki t ap eksplike Gracia Delva li menm kòman li te renmen l avan e kòman li te fè l sanble kòb li pou l te achte soulye bèk kare alepòk. Roody Roodboy li menm ki t ap eksplike Gracia kòman li te renmen l anpil anpil e kòman papa l te renmen Gracia Delva an menm tan. Enben se de videyo sa nou vin pale jodi a, nou vin moutre w an menm tan kòman sa te ye. Ebyen n ap di w bagay la se konsa l ye. Tout moun ka gen pwoblèm ansanm avèk Roody Roodboy, men li rete yon gwo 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 bout tonton atis. Ou ka gen ti pwoblèm pa w ansanm avèk Gracia Delva, men Gracia Delva rete yon lejann nan konpa dirèk la. Ebyen se videyo sa nou vin moutre w jodi a. N ap pran yon ti poz, nou pral antre nan videyo a. Baww! Ou menm la tou ki pase sou chanèl la pou la premye fwa, pa ezite vide like, kòmante, epi pataje videyo yo, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate lòt videyo k ap vini yo. Reflechi 2 fwa a kisa w fè nan jenerasyon sa a avan ou oto-pwoklame tèt ou kòm de seri de bagay. Gen de tit ou pa ba tèt ou konsa lè w konnen Gracia sou teren an toujou. Ou konprann? Ton Gra, ton Gra, ton Gra. Ton Gra. Yo pran pòz yo pa wè l, yo wè l wi. Yo wè l, yo wè l, yo wè l, yo konnen nou prezidan. Bon, prezidan jenès la menn, so, m kontan menn. Sa fè m plezi. So, ou te konn swiv mwen, ou konprann? E li ou menm se ou li ye jodi an menn. It's ok man, m enjoy ou, m ap gade w. M renmen jan w ap fè l la, ou konprann? E nou ye, papa. E sa li ye. So, m apresye jan w fè l la menn. So, enjoy, enjoy fanatik yo menn. One love. Kijan vibe la ye pou 24 la? So, men, n ap pare menn. Nou pare, tout bagay sou kontwòl menn. Tout bagay sou kontwòl. Tout ekip la pare. Tout ekip la pare. E nou trè motive menn. Trè motive. Bon bagay man. Antouka, m swete w siksè. Bon, m pa kwè, m pa pè pou ekip sa. E kounye an la, m wè w gon bèl pwomosyon anraje tou. Right. E sa vle di moun yo ap tann ou menn. E ou konnen gon pawòl ou te lage papa. Anpil moun ap tann anpil bagay de live sa papa. Sa bay cho a. Gon Yo, ou di menn. Bagay sa, bagay sa kraze menn. Pa panse m bliye l non papa. Yo, pèp la pa bliye l non. Ou pa ka bliye l, se li. Bagay la, bagay la se pa view men, se show. Men, tande, men ou tèlman, men pandan m, ou konn sa k pase menn. Ou di menn. M di bagay la, epi bagay la evolye sou mwen. Mwen di w konprann non, bagay la evolye. Paske lè m fin di l lan, nèg yo pran l trè o serye, ou konprann, nan mezi nèg yo fè de bagay. But ou gate bagay la nèt. Paske ou fon dènye kou. Ou gaye wonn nan menn, ou gaye wonn nan menn. Yo, for sure man. Nou fè ti afè nou, nou fè ti afè nou. Non, non, ou pa ti afè, ou fè gwo bagay, ou fè gwo bagay, ou fè gwo bagay. Ou gade, depi w wè m di e sa l ye, konsa m ye. Sa vle di ke gen anpil fwa nèg yo gen pwoblèm avè m paske m ap di jan l ye a, ou konprann. So, ou gaye wonn nan, ou konprann, ou gaye bagay la evolye, se nòmal. Paske jan l te kòmanse a, moun k ap fè, fò l evolye. Men la, bon, nou pral degaje n. Non, non, ou pa pral degaje w. Ou pral aranje w pou chanpyon. Pwen final. M pral, yes. Non, men m ap pale a prezidan jenès la. Men, konnen, se yon prezidan. Non, men se yon prezidan m ap pale, gon sajès kanmenm, fò gen. Li tiye m nèt, li tiye m. Gade, non, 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 men se yon prezidan m ap pale. Men ou pa konprann. Se yon prezidan, men. E pou ti, e pou, e nan liy ti jèn yo m ye, ou menm e. E sa m di w. Men e sa m di w, e men lè bourik mwen te fè fò chwal galop, kouman ti bagay la? Lè w fè timoun, lè m fè pitit pou di w ka repoze. Bon, se yon ti jèn ou ye, m pa gen pwoblèm. ou se yon prezidan, ou se prezidan jenès la, m pa gen pwoblèm avè w, man. So, you doing good. W ap fè bon bagay, w ap fè bon bagay. You're the best, you're the best. Ou nan mezi la. Li jeneral, m pa konn sa li a, m konn sa li a, m konn kilè l fè. Èske w konn sa m m konn kilè l fè, yo wè lè a. Yo wè lè a, yo konn lè a. Ou konprann sa m di w la? Ou p ap kite twò ta ba ou, m p ap dakò. Men blan, m p ap dakò kòmsi m ta di w. Se gen bagay ou p ap dakò. Ou p ap dakò nan moman sa a. Ebyen ki t ap fè l avè w epi pral konprann bagay, epi li se ou ki pral dedouble, ou p ap dakò l. Men si nèg la se 20 tan, 25 an avè m menn, m ap pale de 25 an karyè menn, m ap pale avè w ki gen 5 an. M ap, ou te ka pitit mwen petèt, m pa konnen menn. You never know. M pa konn si w konprann sa m di w lan, blan. Ou konprann sa m di w lan? So, mwen menm e 25 an karyè m ap pale. A nèg m ap pale yo, se menm laj yo gen avè m. Yo gen menm tan avè m. Sa vle di ke m pa gen bif avèk ankenn ti jèn mwen menm. Bon, banm ba w yon ti istwa w pa t konnen. Ou konn kijan m pral fanatik Zenglen? E pa, te gon mizik, te gon mizik ou fè a Zenglen, ou menm Brutus Richie k chante l ki di, 89 nou derape, se pa derape nou derape, on faisait bouger Haïti, c'était les rois du pays, 92 nou vwayaj. Gade, mizik sa, gon kote ou di, Hello Roody Guillaume, ou bagay konsa. Selebre. Roody Guillaume selebre. Eben frè. Men moun sa li ye. Men ki, men ki jan ki renmen Gracia. M ap rele Roody Guillaume. Gracia salye, Gracia salye Roody ak Guillaume. Oh shit. Epi m ap, epi m ap mennen nan kay la. Epi misye, misye ap fè chèlbè. Misye ap fè chèlbè sou mwen. Misye ap fè chèlbè men. Èske kounye a misye ap voye m nan kay la, misye ap fè chèlbè sou aya. Yeah, yeah. Misye te yon crazy, misye te yon crazy, crazy ou crazy moun. Misye te renmen w anpil. Epi, youn nan mizik misye te renmen ankò e Gary Didier Perez ki te chante la Zenglen ki te rele Fidèl. Fidèl, yeah. Gwo bagay. M te renmen Gary men, se atis pa m men. M te konn al gade misye tou k ap chante bagay sa yo nan Zenglen. So, avan m te nan Zenglen. So, m te fanatik Zenglen anpil tou. Yeah, m te konn al nan Stekin chak dimanch nan Zenglen. Rèv mwen se tankou Gary, m te vle Gary men. Misye se yon nèg ki te toujou mete ti bag, pantalon nwa, chemiz blan, bagay serye, bon bagay. Gary TJ Perez. Yeah. Monchè, nou fè anpil enpak, man. Nou fè anpil enpak nan jenerasyon sa. Ou menm, ou menm pèsonèlman, man. Moun goumen pou ou, premye fwa ou vin jwe Site Militè sou teren foutbòl la. Lè sa ou Oh, m sonje bagay sa, anraje. Lè sa ou te gen Hummer a. Non, pa Hummer a, non, men Cadillac la, Cadillac nwa. Non, Cadillac la. Cadillac la, yeah, Cadillac la te, Cadillac la te. Oh, machin sa, machin sa, se ton cha li te ye, man. Depi l pran lari a, tout moun ap gade a lepòk, man. Se ton cha, man. Ah, moun pat ka pran pòz yo pa wèl lè sa, man. Bon, se ton epòk, man. Se ton laj, se ton moman, ou konprann sa m di w. Sa k enpòtan, man, fòk gon istwa. E li k pi enpòtan, Moun sou latè, wè jodi a, Gracia, ann pale bagay serye kounye an. Kèlkeswa moun nan sosyete a, nan tout sosyete ki egziste, depi se moun non yo fè bri a, se de moun ki gen istwa. Yo chak gen Yo gon istwa men. Yo gon istwa. Sa vle di, ou menm ou gen istwa pa w e se li menm ki fè w lejann sa w ye jodi a, ki fè w. Se pèsonalite w, se sa w viv, sa w andire ki fè w transfòme an moun ou ye a, ki fè w vin enfliyansè ke w ye jodi a. So men, kenbe liy ou men, e n ap veye lè a, n ap veye lè a paske 24 la pral rive. Yo konn lè a, lè a e 24 li ye. E 24 li ye, e 24 li ye, yo konnen l deja. 24, e li tout moun ap veye la. Menm si ou wè yo pran pòz yo pa pale de li, e li menm li ye. M pa menm gade yo menm. M pa okipe yo non. M konnen yo konnen. Bon, tande, kote m pran tan. Kounye a la, m pral gade papa. Ban m di ti jèn, ban m di ti jèn. Ban m di ti jèn, ou konn ti jèn ou ye. Gade yo ti jèn ou ye. Ou wè lè w atis menn. Yon ti jèn ou ye map tout moun pral tandel. Wè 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 gen seri de maladi ou k bay tèt ou yo menn. Gen seri de maladi ou k bay tèt ou yo. Paske moun yo ap pote yo ba ou nan se ap di de ou. Oubyen nan jan yo jije w, nan jan yo konprann ou, nan sa yo vle di de ou. Èske w konprann sa m vle di w? So, depi w pa gen dimansyon pou w konprann sa, ou pral, ey, maladi men. E sa k fè m renmen jan w sot jwe dènyèman, ou di verite. So, lè w pa gen enfliyans men ou konprann li yon jan. Men, lè w se yon moun k ap enfliyanse moun, ou wè l yon lòt jan. E gen konprann e wè l. Konprann se youn, wè l se yon lòt. Wè l se yon lòt, wi. Ou ka wè l, ou pa konprann li. Ou ka konprann li, ou pa wè l. Manzo, ou ka konprann nou sa m di. W ap pale lò, w ap pale lò, monchè. Sa k gen menm? W ap pale lò. Ou konprann sa m vle di w la? Paske lòt jou, ou pale anpil. Ou pale, ou pale, se verite. Paske, men se pa fòt ou. Paske, hey, ou pa responsab menn. Ou pa responsab si se yon nèg pa ka fè l. Men pa gen nèg ki pa ta renmen fè l. Tout atis ta renmen pwodui. Tout atis renmen antre nan estidyo. Gen, gade, pa gen kenn atis k ap vin bay moun manti. Pa gen, si yon nèg ou atis ou pa renmen estidyo, manti w ap bay tèt ou. Ou atis ou pa renmen, ou pa renmen jwe, manti w ap bay tèt ou. Ou gen dwa pa ka jwe. Si w pa ka fè bagay yo. Se sa li ye. Chante nan studio a se youn, jwe a son lòt wi papa. Ou konprann jwe a son lòt, ou konprann sa m vle di w la. Jwe a son lòt. Fè show a son lòt tou wi. Ou ka konn jwe ou pa ka fè show tou wi. Bon. Swa e tanperaman. Yeah. Tanperaman. Fò gen bagay pou zye paske lè moun nan e dèyè ekran l pral kanpe l ap gade w la. Li pa nan bal li ye. Son lòt bagay pou ba li. Son lòt bagay premye. Lòt estrateji nèt. Gade. Non, non, non tout sa w ap fè men se e premye enpresyon. Se jan w parèt la. Ou konprann? Fò make sure kòmsi m ta di w parèt a yon punch. Ou konprann sa m vle di w? E sa ki fè mwen renmen jan w te intro la. Intro a se yon bagay ki enpòtan, ou konprann? Non show. Ah, depi w wè sa ou gon intro terib. Depi w wè w ap pale konsa ou gon intro terib la 24. Non, ban m di w, men m ap aprann tou. Pa konprann, pa konprann m p ap aprann. Ah, monchè, gen kote, tande, ban m di w, ban m di w. Ou wè l, ou wè l. M wè l, men l p ap deranje m. Se ou. Li p ap deranje m avè w. Se nòmal menn. So, se nou, ou ap pale m lè w te konn papa w te konn ap tande nonm lakay ou k ap fè foli mwen lakay ou. Men jodi an menn, li t ap bèl kòmsi m ap aprann de ou tou. M pa konn si w konprann mouvman. Kòmsi apre 25 an m pa gen pwoblèm pou m aprann nan men w. Apre 25 an m pa gen pwoblèm pou w depase m. Apre 25 an fò w depase sa m fè. Men si w nan 25 an avè m, pa poze w. Li pa pa bay frap la. Non, men e vre, men si w nan 20 avè m, poze w menn. Kòman w konprann? Si w nan 20 avè m, poze w. Si w nan 20 avè m, poze w menn. Se menm nou menm nan menn, pa gen anyen nouvo menn. Se menm bagay la, kisa n ka fè? Nou youn pa ka fè yon lòt, nou youn pa ka enpresyone lòt ankò. Se premye punch lan l te ye. Nou youn pa ka fè anyen anplis. Ou konprann? Jan l te ye a e li l te ye. Ou konprann? Men ou menm lè w, ou menm jan w si w vini men, li pa ka chanje. Moun li ye a e li l ye. E li ye men. Men ou menm ou vini, se yon ti jèn ou vini, w ap chanpyon, m ap gade w ap fè bèl bagay men. Fò m renmen w, fò m bat bravo men. Fò m dakò, fò m fanatik ou men. Fò m renmen w. Ou konn sa m di w la. Fò m di moun yo menn ke e nan peryòd m te kòmanse ap repete yo, bagay yo te difisil pou mwen. Ou te menm mete e Ah ou blom monchè, ou blom, ou blom. Yeah, sal repetisyon ou te di m vini. Ah ou blom monchè, ou blom. Yeah, m te rele manager a, m te jere. Ah pa gen danje monchè. Lè manager a vin di m ou di ah pa gen ka fè monchè. Se sa m ka fè, se sa m ka fè. Anytime man, anytime man, anytime man.